Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi. Se Robert Magic. M wè gon manifestasyon ki fèt nan Brooklyn pou dola 50 ke gouvènman pran sou moun ki ap viv a leksteryè. Sa k fè m te tande afè dola 50 la, se yon neve m gen an Ayiti, m voye yon transfè bay misye. Pandan m ap pale a misye, li di m yo pran dola 50 sou kòb la. Mwen tèlman kontan, m santi m ta rele anmwe paske m wè gouvèneman an nan bon chemen. Si gouvènman an gen dwa panse, gwòsè panse sa pou l pran dola 50 sou transfè k ap vin an Ayiti, m wè gouvènman an vrèman ap panse, gouvènman an ape travay. Mwen pa kondane moun ki t al fè manifestasyon kont prezidan Martelly ke nan Brooklyn. M pa kondane moun yo. Men, m ap esplike yo byen dola 50 la, sa l kapab fè an Ayiti. Premyèman, nou pa gen peyi k ap ede nou. Nou endepandan depi 1804 a nos jours, nou pa gen yon peyi ki ede nou vre, sa pa egziste. Si yon peyi di n l ap ede nou, se manti. Se pran li vin pran nan men nou pou l ale. Jiskaprezan poko janm gen yon peyi pou ede nou. Se yon bagay mwen t ap panse depi lontan pou gouvènman pran yon kòb sou chak transfè ki vini sòti alesteryè pou yo kapab ede peyi a. Nou bezwen peyi a bati, nou bezwen peyi a asfalte, nou bezwen peye anplwaye leta yo pou nou gen machin ki ap ranmase fatra nan vil la. Nou gen yon vil ki kraze, nou gen yon vil ki pa bati, nou gen yon vil ki ekstrèmeman lèd. Gade figi m, gade figi w, figi nou youn pa sanble avèk fatra, figi nou youn pa sanble avèk kay kraze. So, nou menm k ap viv alesteryè, nou pa vle pwojte imaj sa a, yon peyi kraze, yon peyi ki pa gen wout, nou pa vle pwojte imaj sa a. Mwen menm, mwen te di konsa, dola 50 la, li twò piti, se 5 dola pou yo ta pran sou chak transfè. At least gouvènman t ap gen yon 40 a 50 milyon nan men n pa mwa, peyi a ta pral avanse nèt al kole. Men sa k fè anpil moun fache, se paske anpil moun jalou de prezidan Martelly. Bondye, si m ta jalou kont yon moun ki pran ke yon pouvwa, ke m kite latè kounye a la. Mwen pa ka jalou pou yon moun ki pran yon estansyon. Non, li pa bon. Tout moun w wè k al fè manifestasyon kont prezidan Martelly yo, se pa yo tout non ki jalou, men anpil ladan yo se jalou yo jalou kont li. Si pou n ta fè manifestasyon kont yon prezidan ki pa p regle anyen, se pa Michel Martelly pou n t al fè manifestasyon sa a kont li. Mezanmi, nou fè m ekstrèmman, kòmsi m ta di w, m ap mande, èske vrèman vre kòm frè m, frè m nan l te di nan manifestasyon an, nou menm Ayisyen, nou pa konn sa nou vle, nou pa konn sa n ap chache. Se nou menm ki rele anmwe, nou vle Martelly. Mwen, mwen menm, se pou madam Maniga, lè yo 2 a vin ansanm, se pou madam Maniga ke mwen menm, m t ap vote, si m te Ayiti, m t ap vote, m t ap vote pou madam Maniga. Men piske se prezidan Martelly ke yo chwazi, tout moun sipoze anbrase prezidan pou peyi a kapab mache, tout moun sipoze fè sa li di nou fè, li menm kòm yon moun ki ap dirije, pou nou fè l konfyans, piga n al di ke l ap vòlè kòb, li pran dola 50, li pa vin di nou sa l ap fè a kòb la, dola 50 pou peyi w, Ayiti cheri, sa w di w renmen an. Se kounye a m ap wè ki moun ki renmen Ayiti, ki moun ki pa renmen Ayiti. Gen moun k ap di yo renmen Ayiti, se nan bouch. Si dola 50 kapab fè w pran lari pou w al nan manifestasyon, a monchè, ou renmen peyi a vre, se ou vre. Alò w ta renmen pou w desann Ayiti pou w wè ayewopò a ke men l kraze, pou pa menm gen wout machin ki vin chache w la pou l al lakay avèk ou, lè w rive pa gen limyè nan peyi a. Non. Se pou kòb la monte a 5 dola. Chak transfè yo vole, yo voye, se pou yo pran 5 dola sou li, pou yo kapab mete limyè nan peyi a, pou peyi a asfalte, pou yo bati des monuments serye, lè w ap gade peyi w alesteryè, pou w wè ke men kote m te fèt la. Mezanmi, pa gen peyi k ap ede nou, fò nou konn sa byen, se nou menm sèlman. Lè m wè gouvènman sa fè bagay sa, m tèlman kontan, m di w m pa konn kote m ta met kò m, paske m wè peyi a est sur la voie de développement. Mezanmi, an nou ede peyi a, piga egzile prezidan. Martelly p ap egzile, Aristide p ap fon pa.